Delgens, milieu de terrain ekip Bèl Kolòn nan, e Konon te deplase nan yon staj avèk ekip vyolèt la. Nou remake w jodi a k ap pote koulè Bèl Kolòn. Sa k eksplike sa? Bon, e ann di jodi a, e se yon bèl okazyon li ye pou mwen, se yon fyète pou mwen tou, pou eksperyans lan. But m santi m vrèman kontan pou eksperyans lan. Malgre yo pa kenbe m, men jodi a m tounen lakay mwen. Bon, se la m te ye, m ap kontinye travay. M p ap dekouraje, m ap kontinye travay pou m ka jwe nan lòt ekip premye divizyon, petèt m a jwenn chans mwen. E gen lòt ekip ki anonse staj, èske ou pral fè staj nan lòt ekip pou wè si w ta ka evolye nan premyè divizyon? Bon, nou p ap janm bouke tante, paske nou gen lanmou pou jwèt la e nou vle wè nou nan pi wo nivo a. Nou remake jodi a, anpil dechè fizik, èske aprè staj la ou te kanpe ou pa t kontinye travay? Bon, m travay se lè m retounen lakay mwen paske ou konnen ensekirite a, Pòtoprens pa tèlman bon e fò gen, pa t gon baz vrèman Pòtoprens e sa vin koz ke m manke jwe e se lè m rantre lakay mwen la m kòmanse fè ti travay mwen epi m ap amelyore. E jwe pou Bèl Kolòn la nan Kopa Naval la, objektif la se kisa l ye? Bon, ou konnen depi n nan konpetisyon an, tout nan batay se pou nou ranpòte konpetisyon an. Sètadi ou pwomèt fanatik Bèl Kolòn yo w ap travay pou nou ranpòte konpetisyon an? Bon, se sa l ye. N ap travay pou nou ranpòte konpetisyon an. Medya tout kote remèsye w. Mèsi anpil, medya tout kote. Enelson Louis Jean, jèn milye tèren ekip Kingdom nan, ou t ap jwe yon foutbòl wo nivo, malerezman ekip ou a pa rive genyen, nou pèdi 1-0. Enpresyon aprè defèt sa a? Bon, m ap di, avan tou, m ap di bonswa a medya tout kote, tout moun k ap swiv medya tout kote. Bonswa espesyalman a direktè teknik la, k ap swiv depi aletranje. Bon, enpresyon m pou defèt sa a, m ta di Kingdom te vin pi mal. Men, yon bagay ki fèt, se ke jeu d'ensemble yo pa tèlman reponn. Se sa m ka di nou. Men defèt la, Kingdom pa vin. Kingdom te vini pou l jwe, pou nou bat. E Kingdom ap ranpòte konpetisyon sa. Nou remake w trè jèn epi trè bòn kalite. Ki laj ou genyen? Mwen gen 17 an. 17 an e ou fòme anndan Kingdom? Wi, mwen rantre depi gen 13 an nan Kingdom. 13 an, bon. Nou nan konpetisyon an, nou pèdi premye match nou an. Dezyèm match lan, èske nou pral batay pou n jwenn kalifikasyon an? Wi, sa se klè, nou pral batay pou jwenn kalifikasyon an. E m ap di, konsèy m ka pote pou ekip mwen k ap jwe ak Kingdom nan, se ret tann Kingdom, Kingdom, depi Kingdom motive pou l fè yon bagay, l ap fè l. La, medya tout kote remèsye w. Mèsi medya tout kote. Se pa Eric, premye match nan Kopa Naval, yon defèt ki kite yon gou amè nan bouch jwè Kingdom yo e fanatik yo. Ou menm kòm coach, nou wè anpil lakin anndan ekip la sitou nan lin atak la. Sa ke ki eksplike tout dechè sa yo an atak ekip Kingdom nan? Bon, se yon mank de preparasyon. Sa k fè m di se yon mank de preparasyon paske se yo nou genyen, se avè yo nou t ap jwe. Yo ap jwe nan diferan lekòl, gen defwa lekòl yo ap antrene, gen defwa nou pa ka jwenn yo akoz de lekòl la yo plis an priyorite paske yo gen kous nan lekòl yo. Se sa k fè semèn, nou gen 2 semèn nou manke jwenn liy datak la pou nou fè je kolektif la. Nou remake feblès sa a o nivo datak Kingdom nan diferan konpetisyon Kingdom li menm li patisipe. Nou raple n Kingdom te patisipe nan Entèzòn nan. Kingdom se youn nan ekip ki te chame moun nan kesyon foutbòl men toujou an atak li toujou pov avan yo pa rive skore. Kisa w pral fè, kòman w pral travay pou kapab rezoud pwoblèm sa a? Paske se yo nou genyen, se sa k fè nou di petèt se yon mank desperyans ki fè yo pa vle rive nan sifas reparasyon. Men se yo nou genyen, se yo nou genyen, se yon bon n ap fè kanmenm, men lè nou rive nan gran konpetisyon, nou chich nan gran konpetisyon. M panse se travay la ki genlè manke fèt. Oubyen esperyans lan poko rive nan mesye yo, men m panse n ap travay pou nou pote yon aranjman nan lin datak la paske se avè yo menm nou kòmanse, se avè yo tou n ap fini. E nou pèdi l, pwochen match la se yon match ki pral ekstrèmeman enpòtan, nou sipoze genyen pou n kalifye pou lè kar de final. Èske w pwomèt fanatik Kingdom yo n ap genyen match sa pou nou gen biyè de kalifikasyon an? te fè viktwa a pou nou ka fè pèp la toujou vin gade ekip Kingdom nan. Bon, nou menm yo mèt rete tann a yon viktwa ki se lendi si Dye vle m fè fas ASM. Medya tout kote, mèsi. Wi, mèsi medya tout kote tou. Vladimir Jean Baptiste, premye match nan Kopa Naval la, premye viktwa, nou wè ou gen souri sou lè lèv, èske ou satisfè de pèfòmans mesye w yo? Bon, mwen m salye w, m satisfè. Mwen pase m antre nan jèn mwen avèk yon viktwa, m satisfè. Pase poul la se yon poul de 3 li ye, premye match ou gen viktwa pou premye match ou pou antre nan chanpyona, m satisfè. E 2 dènye konpetisyon ou patisipe yo, Bèl Kolòn nou konnen se yon ekip ki gen anpil atant. Malerezman, objektif lan pa atenn. Èske ou panse nan Kopa Naval la w ap atenn objektif lan? Bon, depi nou la, nou toujou vize objektif la paske depi lè nou te konn ap jwe foutbòl tou, objektif la se chanpyon li ye. Menm si m patisipe nan entèzòn, m elimine nan kadefinal nan syans yo bi, m patisipe nan chanpyona jounalis, m elimine nan syans yo bi. Bon, m ta swete lanati bò ekip la pou ekip la ka ranpòte yon twofe. Paske ekip la swaf yon twofe. E nou remake ekip ou a gen anpil feblès e nan match de foutbòl sa, pli de pè ke de mal nou fè viktwa lan. E kòman ou pral travay pou korije e feblès fizik ke ekip la li menm li genyen? A bon, travay la oblije se sou teren pou travay. Paske ekip la gen de twa grenn moun ki toujou travay avè nou sou teren. E sa fè w ekip la kòmanse feblès la vin patisipe nan jwèt la paske n ap al bat pou nou rekipere tout moun nèt pou nou ka travay, pou nou ka pote rezilta match sa a, pou nou ka satisfezan pa rapò pou fanatik yo. La, m konnen pwochen match sa a se pral yon match de klasman. Yon mesaj pou fanatik Bèl Kolòn, nou konnen ki toujou, malgre dènye konpetisyon yo nou pa kalifye e objektif la pa, nou pa atenn objektif la men ki toujou dèyè ekip la k ap pouse ekip la. Di fanatik yo dezyèm match la pou yo vin an foul e paske m ta swete dezyèm match la yo jwenn yon pi bon foutbòl pou bèl kolòn k ap jwe e n ap pou nou ka travay pou nou ka bay yon pi bèl pèfòmans pou ekip la. Medya tout kote remèsye w. Mèsi bokou.